Bonjou, bonswa mes amours, sa pral depan de lè nap gade videyo a, byenveni chanèl Zen sou Atis yo, pa bliye abòne, like, pataje. Videyo nou jodi a, se kijan pou fè remèd pou kis, ok, m konnen gen anpil jèn fi ki gen kis, m pa di nou tout genyen l, men gen anpil ki genyen l, mwen menm mwen te genyen l, bagay sa anpeche w fè timoun, tou sa, mwen menm mwen te genyen l, se remèd sa m pral ba nou an ki te trete m, mwen konseye nou gade tout videyo a, paske bagay sa ka anpeche w fè timoun, fòk nou pran bonè avan l gwo, mwen menm mwen te trete mwen gen pitit kounya, ok, men sa n ap fè, n ap bezwen noni. Nou tout konnen noni, menm ke nou pat konnen sa k rele noni an, men m mete imaj la pou nou, nou wè noni. Noni se yon bagay ki bon anpil, li bon pou 101 maladi. Nou gentan wè l la, ok. Ou kapab fè l konsa w bwè ji an, ou kapab fè l konsa w bwè ji an, tèlman se yon bagay, eskize, tèlman se yon bagay ki bon anpil pou maladi, ok. N ap bezwen bètrav. Bètrav la, li bon, nou konnen li bon pou anemi, ok? Nou konn sa k bètrav. Nou konnen granmoun yo toujou di bètrav bon pou anemi anpil wi lè w melanje l ak kawòt, ansanm avèk panzou, bagay. Ya, m ap fè remèd anemi pou nou, nou mèt poze nou. E, n ap bezwen bètrav. Lè nou fin mete bètrav la, E bètrav la ou kapab fè ji pou anemi jan m di nou an. Bètrav bon anpil anpil. Mwen konseye nou fè l, n ap jwenn yon bon rezilta. L ap trete nou tou. N ap ban m rezilta nan yon kòmantè pou nou di m kòman nou santi. Mwen jwenn moun remèsye m deja pou bagay sa paske m te gen yon dam ki te genyen l, li di m tout l al lopital bagay. M toujou jwenn moun ki di m yo gen kis. Lè m di yo m gon remèd ki bon anpil wi, m te gen kis mwen fè l li trete m, yo toujou di ban mwen l non. Ebyen lè m te bay dam nan remèd sa. Li te di m li te gen plizyè ti grenn kis. Tout remèd doktè l bwè, li pa janm fann. Lè m te ba l bagay sa, li te vin remèsye m nan yon apèl, li di m li jwenn solisyon. Apre sa, n ap bezwen siwo myèl. N ap bezwen siwo myèl. N ap bezwen siwo myèl. Nou konn siwo myèl bon anpil. Ok? Nou konn siwo myèl bon. Tout sa m moutre nou la, nou konnen se bagay ki bon pou maladi. Men, yo tout, wè nou kapab pa bwè l remèd sa nan remèd kis, konsa tou nou kapab bwè siwo myèl la nan lòt remèd, ok, yo bon pou plizyè maladi, dakò. Apre sa n ap bezwen melasa, melasa se siwo myèl nwa l ye, se yon siwo myèl nwa l ye. Mezanmi m pa ba, siwo myèl nwa l ye, melasa, n ap bezwen l, melasa. Merasa, n ap bezwen merasa, noni, bètrav. Epi siwo myèl nwa ki se merasa. Lè m fin ba nou tout remèd sa yo, n ap pran noni an, n ap kale l, n ap lave l, n ap kale l. Epi tou, n ap bezwen yon blenndè. N ap pran yon blenndè, n ap Chak sa nou kale, n ap mete l nan blenndè a. Nou kapab fè remèd sa demi galon, nou kapab fè l yon galon. Si nou pa gen frijidè, nou kapab fè l demi galon mete la. Men timoun lè remèd sa fin rete la, l ap rasi. Nou konnen tout sa nou gen nou fèk fè frèch, li gen yon gou. Lè l vin rasi, li vin gen yon lòt gou, pi bagay. Men se solisyon nou bezwen, se Trete nou bezwen trete, n ap pran kè pou nou bwè l. Tout moun ki malad bezwen, tout moun ki malad bezwen jwenn yon solisyon, ki bezwen jwenn yon gerizon. Mwen menm mwen pote gerizon kis la pou nou. Mwen menm mwen te gen kis, mwen toujou di nou sa. Se remèd sa ki te geri l. Remèd mwen ba nou yo toujou bon. Fè l, fè l, pa inyore chanèl la. Pa peze videyo a nou gade l nou kite l. Gade tout, n ap jwenn solisyon. N ap pran noni an, n ap kale l, n ap mete l nan likwadò la, n ap pran bètrav, n ap kale l, n ap rache l, nou mete l nan blenndè a. N ap pran. Ok, n ap fin likwa tout bagay sa yo. N ap blende noni an, n ap blende e bètrav la. Apre sa, n ap koule l. Si nou te jwenn gato myèl la, timoun li ta bon, n ap koule l. Si nou jwenn gato myèl la, n ap pran gato myèl la, n ap fè yon fason nou kraze l, nou kite l tranpe ladan yon ti kal, apre sa nou koule l nan yon paswa. Apre sa, n ap, si e demi galon w ap fè l, ou fè l rive demi galon. Si w gen frijidè, w kapab mete l nan frijidè a. Apre sa, n ap fin koule l, n ap pran merasa a, n ap pran siwo myèl la, n ap mete ladan l. N ap mete siwo myèl la, n ap mete marasa. Eskize m si nou tande ti bri ladan l, paske nou konnen gen timoun. Bebe ap dòmi, li ap fè dezòd li la. N ap mete marasa, n ap mete siwo myèl la ladan l, n ap brase l. N ap brase l, nou mete l la. Timoun, noni an ap vin fè l rasi, l ap vin ba l yon ti move gou. Mete l nan frijidè, pa neglije bwè l. Bwè remèd sa, rive yon mwa, yon mwa. Mwen konseye nou, lè n fin bwè l rive yon mwa, mwen moun mwen te bay remèd sa pa t fin bwè l rive yon mwa. Lè l fin bwè l, l al lopital, tout ti grenn kis li te genyen yo, tout fann, tout fann. Mwen m te gen kis, lè m al fè sonografi a, m tande m gen kis, m di, woy doktè a, m pa fè pitit? Li di, depi w bwè remèd, w ap fè pitit san pwoblèm. Ebyen, mwen pa t bwè yon grenn konprime doktè, se remèd sa m te bwè. N ap bwè yon ti tas piti, yon ti tas piti chak maten. Nou kapab bwè l 2 fwa pa jou. Anvan nou manje, bwè yon ti tas piti, n ap jwenn solisyon. Aprè yon mwa, al lopital, fè yon sonografi, n ap wè bagay kis la fann, nou p ap gen sa k rele kis ankò. L ap koupe sèk, l ap fann, epi n ap fè timoun san pwoblèm. San pwoblèm, n ap gen timoun. Epi, kis la ba w plizyè malèz. Ou kapab ap fè twalèt ou, ou wè lòf wi mwen, w ap fè twalèt ou, ou wè kis la la, li ap fè w mal. Lè w ap fè bagay, w ap fè sèks, e menm nan, ou santi l ap fè w mal lè peni an ap frape anndan w. Se lè ou ap pran bon kout bagay, ou konprann, li frape ladan l, li fè w mal. Kis la fè w tout sa yo. Depi w gen kis, w ap santi sa yo. Mes amours, gen de lè w rete, ou gen vant fè mal, gwo vant fè mal, w ap tòde, w ap kriye, bagay, kapab gen kis tou, ok. Remèd sa ap fann kis la pou nou. Se tande n ap tande moun gen vant fè mal, bagay sa, doulè sa yo ap koupe pou nou sèk. N ap pran yon ti tas piti, yon ti tas, nou konn ti tas yo, n ap bwè l 2 fwa pa jou san nou poko manje le maten, n ap bwè yon ti tas. Aswè avan nou dòmi, n ap bwè yon lòt. Mes amours, mwen konseye nou fè sa, n ap jwenn solisyon. Pa bliye abòne a chanèl la, like e pataje.